yon sous benediksyon pou mwen chak maten. M santi m beni. Revèy matinal pou leve m chak maten. Revèy matinal pou leve m chak maten. Wi, bonjou ankò yn fwa. Nou salye w epi ou menm ki fenk branche, nou salye w. Se lè toujou zanmi w Renel Desauguste Cadet e kote ke nou pral nou pral priye e kòm dabitid nou pataje kèk grenn vèsè ansanm avè w. Nou pral li plizyè grenn vèsè pou ou menm. Som 103 vèsè premye. Psaume de David. Mon âme bénit Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit Éternel, n'oublie aucun de ses bienfaits. Celui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies, celui qui délivre ta main de la fosse et qui te couronne de bonté et de miséricorde. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. Wi, n ap li pou ou ankò Filipyen 4 vèsè 6. Revèy matinal pou leve m chak maten. M santi m beni. Waw ou se yon sous benediksyon pou mwen chak maten. Revèy matinal pou leve m chak maten. Wi Wi Philippiens 4 verset 6 Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications et actions de grâce. Et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs, vos pensées en Jésus-Christ. Revèy matinal pou leve m chak maten. Wi, Jan 4, Jan 14 vèsè premye, Que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu, croyez en moi. Matthieu chapitre 28, 11 verset 28. Matthieu 11, verset 28. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. E maten an, petèt ou santi w dekouraje, ou santi lavi fini pou ou. Ou santi ou pa t dwe viv toujou. Ou santi ou pa t dwe ap respire toujou. Pwoblèm maladi, pwoblèm tèt chaje yo, m ap di w gen konfyans nan Bondye. Fè menm priyè avèk frè ki te di, mouri pou n mouri, n ap mouri nan bwa Bondye. Si gen pou n viv, n ap viv ak Bondye. Paske, menm si w nan koma, ènmi an pa gen ase fòs pou l ta vin batay ansanm avè w. Se vre kò a kapab tchoule, se vre kò a kapab febli, men sa ki anndan nou an ki se Lespri Bondye a, li pa janm fatige. Li pa janm malad. Li pa janm gen rim. Li pa janm gen fyèv. Li pa janm gen tous. Li pa janm gen tèt fè mal. Men li pa janm kase. Li pa janm avèg, ki se Sentespri a. Wi, li la pou l ban nou fòs. Li la pou l ban nou fòs paske li pa janm malad e li pa janm fatige. Revèy matinal pou leve m chak maten. Wi, Senyè. Touche sa yo, Senyè, ki vrèman dekouraje ak lavi a. Touche sa yo ki vrèman depasyante, menm manje y ap manje. Mete men beni w, Senyè, sou sa k ap soufri avèk sik tansyon, fibwòm, kis. E Senyè, si n ap viv toujou se yon gras paske kote anpil moun ap enfekte atravè kowonaviris la. Men ou menm, ou fè nou gras Senyè. Mèsi pou gras sa. Senyè, ou beni tout pastè ini yo, le pastè IBIFI, le pastè Lamebi, Senyè, e le pastè ki vwayaje osi toupatou k ap preche levanjil la. N ap mande w va kouvri yo, Senyè. Senyè, leve pastè Dieuseul nan men w. Leve la pastè Silvera, pastè Timothée Gédéus Gusler et sa famille. Nou leve pastè Majuste Baptiste kòm yon piyon, Senyè o Dye, pou levanjil la. E n te kab di se li menm ki poto mitan an Repiblik Dominikèn pou levanjil la. N ap mande w ba li fòs, ba li pasyans. Kouvri li, Senyè, avèk gras ou. E osi leve pastè Climat nan men w, Senyè, pastè Fabien, nou leve devan w, Senyè. Tanpri gade yo nan prezans ou. E ba yo fòs, pastè Jema, pastè Wilson an egzil, fanmi ni, Senyè, kouvri yo anba manto gras ou a. Revèy matinal pou leve m chak maten. Nou konnen pa gen anyen ki enposib pou ou menm, Senyè. Men jan pawòl la di, toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. E maten sa, Senyè, nou konnen se tout bon bagay ou yo pou ka beni nou. Wi, Senyè, n ap mande w favè w. Wi, Senyè, n ap mande w favè w nan moman sa a. Kouvri sèvitè w yo ak gras ou. Kouvri yo avèk benediksyon w. Kouvri yo, Senyè, avèk pouvwa ke w genyen an. E yo menm ki bay lavi yo pou yo ka preche levanjil la, beni yo. Waw ou se yon sous benediksyon pou mwen chak maten. Wi Senyè nap mande w nan moman sa. Sa yo kap soufri lopital ki osa bwat kouraj. Sa yo ki dlo nan zye a Senyè. E sa yo ki vrèman ki dekouraje ak lavi a. E nap mande w va kouvri yo. Ba yo lasante Senyè. Se vre Senyè ou di gen moun ki fè yon ve si w geri yo ya va sèvi w. Men se nou pap di pou geri pou kab sèvi yo. Nou kab geri yo se sa nan volonte w Senyè. Osi nap priye w Senyè o Dye. Pou sa yo ki nan prizon yo, fè yon touche pou yo. Maten sa, se gen moun ki dekouraje paske li bezwen yon timoun ke li pa ka jwenn timoun sa. Ke li bezwen yon lòt bagay ke li pa ka jwenn li. Li fè l dekouraje. N ap mande w maten sa, Senyè, pa kite pwoblèm materyo yo ban nou tèt chaje. Okontrè, ki pou fè nou pèdi lisidite nou lè n ap sèvi w, Senyè. Men jan Bib la di, se pou n mande tout sa n bezwen yo nan lapriyè, w ap ban nou yo. Pafwa, gen bagay nou mande w, Senyè, nou pa konn pale, nou pa konn mande. Men se Sentespri a k ap pouse dè soupi pou nou, k ap pote rekèt yo ale. Senyè, gen moun maten an, yon soupi kont twòp, Senyè, o Dye. Li ka di yon soupi a pa sifi sèlman. Men Senyè, li bezwen gras ou. Tanpri kouvri yo nan prezans ou, Senyè. Kouvri yo nan gras ou. Kouvri yo nan prezans ou. E konsa yo va temwaye grandè w, Senyè. Gen fanmi, Senyè, k ap soufri maten sa a. Gen fwaye kraze, Senyè. Tanpri, Senyè Papa, leve yo ankò. Beni fanmi pastè yo. E Senyè, ba yo fòs ak kouraj, tankou èg la, pou yo kab sèvi w, Senyè. Wi, pou yo sèvi w jiska lafen. Jiskaske se ou menm ki di, Senyè, je serai avec vous jusqu'à la fin du monde. E lè nou gade vre, Senyè, ou pa sèlman la avèk nou pou jis lafen di mond non. Ou la jiskaske retou w la fèt. Menm si nou nan tonbo a, nanm nou ap repoze an pè. Men jan mond lan fè moun pa l yo chante, lè yo mouri, ala baton ya ba yo. Men nou menm, Senyè o Dye, nou di non. Lè n mouri non, n ap reviv ankò. Paske nou pa mouri vre. Waw, ou se yon sous benediksyon pou mwen chak maten. Nou pa mouri vre, se viv nou pral reviv ankò. Nou pral kontinye viv ke n t ap viv sou latè a. Men moun nan mond lan, Senyè, se vre yo fini, mond, ènmi an fini avèk yo. Men n ap priye w pou yo, Senyè, touche kè yo lè yo tande levanjil la, pou yo kab sove. Wi, lè yo tande pawòl la, pou yo kab mete an aplikasyon, pou yo kab sove, Senyè. Pou yo konnen anyen pa dwe toumante yo ke lapawòl. Men si ènmi an ba yo presyon, men konnen Senyè ou toupisan. Menm si ènmi an pran fòm chat, w ap pran fòm chyen. Menm si ènmi an pran fòm chyen, w ap pran fòm lyon. Men n ap mande w, Senyè, lè ènmi an pase anba, se pou yo monte anwo. Lè ènmi an, lè yo devan, ènmi an pase devan yo, se pou yo fè agoch. Lè ènmi an fè agoch, se pou yo fè adwat. Lè ènmi an fè anwo, se pou yo fè anba. Pou yo ka envizib, pou yo pa envizib, envizib devan ènmi an, Senyè. Waw, ou se yon sous benediksyon pou mwen chak maten. Wi, Senyè, ou merite sa. Ou merite pou yo kapab aplodi w paske ou se Dieu des dieux, le Seigneur des seigneurs ki fè syèl ak tè a. Ou pa janm mande padon. Aplodisman se pou ou. Wi Senyè, ou merite l. Ankò yon fwa Senyè, leve moun sa yo k ap fini nan men w Senyè, ou di ki pran desizyon pou yo fini nan men w. Ba yo fòs, ba yo kouraj. Mèsi. Tanpri Senyè, beni yo d'une façon générale, ba yo lasante, ba yo mwayen ekonomik Senyè. Konsa, yo va temwanye nan non. Men jan Bib la, men jan ke Bib la, pawòl la di, Pen nou bezwen chak jou a, ban nou li jodi a, Senyè. Wi, gen moun ki san espwa maten sa a. Tanpri, beni yo konsa nou priye w nan non Jezi Kris, Pitit ou ki viv sou dè syèk la. Amèn.